Èske ou prefere plase avèk yon fanm ayisyèn Chili ou dimwens avèk yon chilyèn? Monchè, m pa bezwen pase avèk chilyèn menm baz. Fanm peyi m nan baz. Byenvini yon nouvo fwa sou chanèl Djankou d'Haïti a. Jodi a m pote yon videyo pou nou ki trè enteresan. Kote jodi a m vin Plaza de Armas an Chili. M vin poze mesye ayisyen yo kesyon si yo prefere medam ayisyèn yo oubyen medam chilyèn yo. Gen anpil reyaksyon. Rete jiska fen videyo a pou wè kisa yo te di. Poukisa bro? Monchè, fanm peyi m nan m pi abitye avè l. Wè m nan. Plis ankò tou, yo pi konn fè manje tou baz. Men anpil ayisyen di konsa yo pito plase avèk yon chilèn paske chilèn nan li pap bezwen mete grèf, li pap bezwen douko tout bagay sa yo. Men sa w panse de sa ou menm? Men pafwa la frè, ou gen dwa fin pase ak chilèn nan ou pa ka al nan peyi w. Kòman sa, sa k fè sa? Oh, ah, men kounye a w tou kondane Chili nèt baz. Rezon bro. Manman w a papa w kounye a la, moun sa yo kounye a baz, bon yo gen dwa touye yo pase Chili, laplipa de chilyen papa, yo pa konn ni manman ni papa baz, se tèt yo yo konnen, ou wè sa m di w la baz. Ah ok bro, respè pou repons ou. Ah men, pa gen pwoblèm non, men kounye a w pa bay non pa w tou non frè. Bon, chanèl la se Djankoud, depi w moute sou li w ap jwenn li, Djankoud Haïti. Jodi a nou avèk kiyès? Nou avèk Junior. Jordany. Mwen m se Walky. Se la n ap gade nou anba tout kalamite nan Chili, karantèn, tou sa, chomaj. Se yon gwo bagay, sa se yon bagay anpil nèg, ay chak moun gen chwa pa yo. Bon mwen menm, mwen prefere pran yon fanm ayisyèn doub fwa, paske kilti lakay la rete lakay, èske w konprann? Paske fanm blan an p ap soufri pou ou vre. Fanm blan an, depi 4 la mare 9, E lage l lage w, li vire w. Men ayisyèn nan toujou pran pasyans, toujou di w demen, demen, w ap toujou tou pran pil pasyans pou ou. Men fanm blan an pa rete pran pasyans pou ou, kèlkeswa sa l te ye a. Se lage l lage chavi l vire. Alò m pa swete yon nèg, paske chak moun gen chwa pa yo, si yon nèg renmen yon fanm blan m pa di w pa pran l. Èske w konprann? Pafwa li gen dwa alèz avè w, li vin bon avè w, pafwa Bondye konn chanje kè moun tout fason. E m kontan pou kesyon an wi patizan pa m. Ou menm ou prefere plase avèk yon fanm ayisyèn Chili ou dimwens avèk yon chilyèn? Non, m prefere pran ti natirèl mwen pito monchè. Pou ki rezon bro? Paske yo se yon fanm ki dous anpil. E m renmen fason lè gen de jan lè ou ba w plezi a, m renmen l. Men gen anpil ayisyen ki di yo prefere pase avèk chilyèn. Ou menm sa w panse de nèg sa yo ki di sa? Nèg sa yo fou, e lè fini tou nèg ki wè ki vin chili wè ou pran yon chilyèn isi, yo plase paske yo pat konn fanm depi Ayiti. Si yo te konn yon fanm depi Ayiti, se nasyon pa nou an yo tap pran, e pa chilyèn yo tap pran anfas yo. Junior, jodi a nou gen kesyon pou ou, kote ke se yon dilèm li ye, ou sipoze chwazi ant fanm ayisyèn avèk fanm chilyèn, kiyès ou pi renmen, kiyès ou ta pi renmen fè yon relasyon dirab avè yo? Non, ou deja konnen fanm ayisyèn nan plizoumen pou ta fè relasyon ansanm avèk yo paske ou konnen fanm ayisyèn nan ap plis eseye konprann ou nan tout domèn. Blan li menm l ap enpe difisil pou l konprann ou nan yon pakèt sitiyasyon. An, ou konnen nou menm Ayisyen, ti bagay kreyòl pa nou an pa gen tankou l. E pa nou ki di sa, nou te, depi premye moun yo te konn di n, fanm ayisyen pa gen tankou l. Lawoz te di n, de tout fason. Lawoz di w konsa fanm ayisyen an menm si l pa gen manje, li konn sa rele mare ren, moute twa wòch sou dife. Epi afè natirèl la se sa nèt. Imajine w lè w pran yon fanm chilyen, manje a, ou pa ou pa nan sistèm manje a. Epi sèvis yo pa menm. Non, pa menm. Fanm ayisyen nou yo, m ap di w sa an rezime, se sa nèt. Men mwen wè nèg yo toujou moute sou Facebook, y ap plede di yo di yo fè plis ekonomi lè yo avèk yon chilyèn, yo achte grèf, yo pa peye douko, tout sa, yo pa voye kòb Ayiti bay fanmi fanm nan. Men sa w panse de sa, èske menm sa pa deranje w, sa pa afekte ekonomi w menm? Non, sa se yon fyète pou mwen menm, pou m gon fanm, pou m ap bay lajan, pou m ap voye kòb ba fanmi li Ayiti. E lè fini tou, m renmen lè m gon fanm ki bèl nan men m. E pa sa k enpòtan, lè yon jenn gason vin isi. Si yon jenn gason di w konsa wi, li gen ayisyèn l ap depanse, li pa fè ekonomi, se li menm ki pa vle fè ekonomi an. Oke? Se pa fanm nan ki pa rete li pa fè ekonomi. Se li menm. Paske m wè m p ap depanse kòb nan yon chilyèn, m pral kouri pou yon chilyèn pou sa? Non monchè, m pa nan lojik sa. Men konprann sa paske sa k pa depanse yo, Se paske yo gentan jwenn fanm nan a tout byen ni, ki fè yo p ap depanse. Men lè yo pa kontre fanm nan avèk byen l, y ap depanse. Paske nanpwen yon fanm sou latè k ap avèk ou san ke ou pa depanse pou li, pou l avèk ou 100%. Si l pa jwenn yon benefis nan ou nan lajan, men l ap jwenn yon lòt garanti sou ou yon lòt kote. Ou konprann zanmi m? Panse de anpil Ayisyen ki di yo pito pran fanm chilyèn paske yo pa depanse kòb pou grèf, yo pa depanse kòb pou douko, avèk fanm sa yo tou, yo pa mande yo kòb pou yo voye bay fanmi yo Ayiti. Kisa w panse de nèg sa yo? Kisa w ka di yo? Bon, sa m te ka di yo, yo ta gen rezon pa, men vrèman yo pa gen rezon, paske imajine w, 3000 dola pa fasil. E lè w wè fanm ayisyen an vin la, e nèg ayisyen an li menm, li ka travay, li posede 3000 dola, li vini. Men le pli souvan fanm ayisyen an, gen yon gran pousantaj, se yon frè ki ede yo konplete kòb la pou yo vini. Se yon kouzen ki ede yo konplete kòb la. Men lè frè sa konplete kòb la, gen yon lòt frè ki pa t genyen. Lè moun nan rive Chili, fò l ka jwenn pou l voye bay ti frè sa ki pa t ka jwenn nan, pou l sipòte l, fò l ka jwenn pou l voye bay ti sè sa ke yo pa t voye ba li a. Se sa k fè, lan Chili, lè yon jèn fi ayisyèn an Chili, pa ka gen amou pou amou, fò gen lajan. Paske, apre yon 2 zan, apre yon 5 an li travay, m ka konprann ke l ka di yon nèg bon l renmen l, amou pataje, men pou le moman l poko rantre kòb yo te prete l la ke l voye a. Yon nèg ke w renmen l e l natirèl, fò w ka depanse pou l voye renmèt kòb li a. Wi, ki mesaj w ap voye pou Ayisyen ki toujou ap devalorize medam ayisyèn? Bagay, pafwa, e anpil nèg pran kou, e anpil fanm tou pran kou. Èske w konprann? Pafwa gon nèg ki dwe pran kou nan men yon fi, li di l p ap pran fanm ayisyèn. Gen yon lòt ki di w se fanm chilyen l ap pran, chilyèn. Bon, m pa ta swete pou nèg devalorize medam yo, paske nou konnen san fanm nou pa t ap egziste. Èske w konprann? Toujou bay bon randman, toujou bay medam yo bon mòd pawòl di w cariño, cariño. Lanmou. Toujou bay bon lanmou, bon apresyasyon a medam yo. Èske w konprann? Alò mwen, m pa nan kanpe nan bit sa a pou m devalorize yon fi. Èske w konprann? Alò, gen nèg tou, yo pran anpil kou, e yo gen rezon yo. Alò mwen menm m poko pran kou nan sitiyasyon sa a. Alò m toujou kanpe nan fèm, nan fidelite m. Èske w konprann baz pa m? Tout nèg k ap pote kritik yo, mwen konseye yo pou yo eseye analize l, pou yo pa fin, pou yo pa chita ap plede pale fanm ayisyen yo mal. Paske jounen jodi, jèn fanm ayisyen ki gen 25 an k vin la, Lan pran yenk di w se pa li k t ap manman w, se paske ou fèt bonè k fè se pa li k manman w. Fò nou ka gen konsyans pou yo. Respè bro palo. Respè pou nou tout tou. Pou jèn gason ayisyen, jèn gason ayisyen ki vin Chili, ki vin Chili, m ta voye yon konsèy pou yo. Kisa m ta swete pou yo? Se pou yo konnen isit Chili, se chache nou vin chache, nou kapab pran yon blan pou nou estab, men konprann pa janm jete valè nasyonalite pwòp peyizàn fanm ayisyèn yo. Paske fanm ayisyèn yo gen anpil valè. Ayisyen ki pa konn valè fanm ayisyen ki pa, gason ayisyen ki pa konn valè ayisyèn yo, yo p ap ranpòte laviktwa. Men si ou ke ou soti nan vant manman w, manman w se ayisyèn, papa w se ayisyen, m pa kwè, m pa wè pou ki rezon pou w ap imilye fanm ayisyèn. Fanm ayisyèn se premye pisans nan mond la, se nimewo 1. Ou konprann? M pa konn pou lòt nasyon. Mwen menm antanke ayisyen, m p ap janm imilye yo paske se ayisyen m ye, m ap toujou rete ayisyen kèlkeswa kote m ka vapile malgre m ap viv Chili, m rankontre anpil difikilte, rankontre imilyasyon, men ayisyen ou mèt tande l ap imilye w, se pa menm bagay. Si m tonbe se ayisyen k pou leve m. E sa fè m p ap janm imilye fanm ayisyèn. Tout fanm ayisyèn k ap viv Chili, pran kouraj paske nou gen anpil fyète. Èske w fè eksperyans deja avèk yon fanm etranje? Bon, m fè eksperyans avèk fanm etranje. Paske mwen menm, lè m fèk vin isit Chili, se te fanm chilyèn m te pran. Men lè m vin wè sitiyasyon an pa bon pou mwen, m oblije ralanti sou wout la. Poukisa m ralanti sou wout la? Se paske m konnen fanm chilyèn yo, lè ou travay, se gen ladan yo, leplipa ladan yo, m pa ka di tout nèt, se yo menm ki pou kontwole ke sa w ap fè a, se yo ki pou kontwole ti kòb ou a, epi se yo menm tou ki gen aksè pou yo ba w kisa pou w fè, kisa pou w pa fè. Ou konprann? Se sa fè mwen menm nan ka sa a, m p ap janm imilye fanm chilyèn. Kounye a nou sou Plaza de Alma, kounye a aktivite tanmen reprann plas yo, men e pa 100% non, se kòman gouvènman di, pas an paso, tout bagay ap reprann. Pez a pez. Pez a pez, ou konprann? Enben ok bro. Elder Street. Wi! Sa se pou tout ti bote kreyòl mwen yo. Bèl negrès, milatrès, spesyalman bèl ayisyèn mwen yo. Nou k pi bon. Bezwen yon fanm kreyòl, pye l pap ni 10 ni 12 men 7 ou 8. Avè l pou m fè tout trip. Yon bèl vant plat, yon fòm koka. Yon po k bèl san tach, anfòm konba. Vle. Yon kreyòl ka bèl otè ki pa rasi menm jan avè m. Yon moun ki edike ki pa radi menm jan avè m. Fòk epòl li kare ak gwo tete. E nan nenpòt sa m ta ye m ka pwoteje. Fò marabou m nan byen kanpe ak yon bèl djòl ki ka souse m. Nenpòt sa m tande m kwè nan li m pap doute. M vle yon cheve nwa ki long san pèmanans. E l pa nan baz kidonk pou kè pa pran m. Bèl blak serye k pa nan tou kokòl ni soufle lò. Fòk li toujou fre sou lekòl. Pa bezwen yon krèy fanm kreyòl. Men si m jwenn grenn sa m ap gen yon vrè fanm kreyòl. Bèl fanm, bèl fanm, bèl tach, bèl dyòl. Entèlijans, prestans ak pwotokòl. Ki gen konfyans, ki ka fè tout afè l pou kò l. Yon vrè fanm kreyòl. Marabou, grimèl, negrès. Ki bay lanmou, karès, tandrès. Avèk tout kalite sa yo, l s on vrè deyès. Yon vrè fanm. Je vous salue les femmes créoles, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénies entre toutes les femmes, kalite n sa rann fou. Egzanp choukoun, bèl marabou, doz vaz diran, tete doubout. De je klere tankou chandèl, vrè fanm kreyòl kenbe sa kout. Kanta pou bote yo natirèl, dousè sa se pi rèd. Chagren negrès serèn, chagren deyès serèl. Ban m kè l, pran kè m, pran swen m pou fè le sien. Bon gidip gidip ki pa bay tè pou jwe le kwen. Yo, bote kreyòl yo fè kè m bat, yo gen cham. Bèl black, remakab, yo sexy. Ou pale kreyòl ou byen anfòm, ou s on fanm. Chak lè je m tonbe si ou, se touswit m anvi jwi lavi. Ou se fanm ki gen afeksyon, konpreyansyon, ki chaje talan. Ou se fanm ki pa pran presyon, konnen de nati, nou se fanm vanyan. Bèl fanm, bèl fanm, bèl tach, bèl dyòl. Entèlijans, prestans ak pwotokòl.